Hello, how are you? Lidom kalalou pou pale anglè. So we come with something for you, okay? I mean, as usual, we always come with a thought, I mean, or sentence. Kòm dabitid, nou toujou vin avèk yon panse, oubyen yon fraz, something like that, yon bagay konsa. Just to help you in your mind. Jis pou ede w nan panse w, okay? So we come to in this course with do something. Okay, just two words, jis de mo. Okay? Do something. Fè yon bagay. Nou vin ak de mo sa pou nou ankouraje w fè yon bagay. Yon bagay ki pozitif, okay? Do something. Okay? Please do something. Thank you. Okay? Faites quelque chose. Faites quelque chose. Do something. Okay, God bless you. Lidom kalalou pou pale anglè. Okay, thank you. So, in this lesson, you're going to have things that can help you to introduce yourself. Ou pral gen de choz nan leson sa ki pral ede w prezante tèt ou. So you will have many, many sentences or something like that. Ou pral gen anpil fraz. But nan prezantasyon lè w ap prezante w, gen divè lye, ok? Divè gwoup, kote ou kapab ye. Alò, nou pa di ke w pral prezante w ak tout, but nou pote yo pou ou. They are very helpful. They are very helpful. So just be at this. Try to keep all of them, chiefly if you're a beginner in English. Okay? They are very important. So, y ap ede w tou lè w ap pale. Ok, ou pral gen pou prezante w tou nan kòmantè a. Si w pa gen konvèsasyon avè m an prive, so w ap kapab prezante w nan kòmantè a. Se pa avèk tout, se pa tout ke w pral ekri. Ok. Thank you. First, ok, you have greetings. Ou pral gen pou salye, greetings, salitasyon. So, si se fòmèl, ou ka pran antre good morning, good afternoon, or good evening. Fòmèlman, se mye. Ok, or hello, how are you? Depandan de kote w ap prezante w la. Ok? Si pa egzanp ou ta nan klas anglè ou konsa epi ou prezante w, mostly, I think you can just say hello, or you can choose, ok, a greeting. Ou ka chwazi, ok, a greetings in order to greet. Ok, just choose one among them. Chwazi youn pami yo pou kapab salye, ok? After, you have, my name is, okay? My name is, and you know that you have to give your first name first. Ou konnen ou dwe bay prenon dabò. My name is Markins. I am from, I am from, epi ou pral bay egzakteman kote ou fèt, ok? I am from, depandan de a ki moun w ap pale tou, ok? I am from, ki bò w ap prezante w, ok? For example, si w ta an Ayiti, w ap prezante w a yon moun an liy aletranje. You can just say, I'm from Haiti. La w ap gentan konnen se peyi a l ap bezwen nan sans sa, si l poko konnen, ok? I'm from, w ap bay egzakteman kote w fèt, ok? The verb is to be from. Le verbe c'est, ok, to be from. Être originaire de, ok? To be from. I am from tèl kote, ok? Ou pa bezwen use at apre from nan, ou pa bezwen itilize lòt prepozisyon. Deja from nan is a, ok? Ok, preposition, ok? Se yon prepozisyon ki from nan ye. Thank you. After you can say, I live in. Pa bliye, nou pa di w pou di tout bagay yo, men gen ki primòdyal fòk ou di yo kanmenm. Sa pral depann de ki kote, ki bò w ap prezante w. Ok? Ou pou ki rezon. I live in, apre in nan ou ka mete non peyi, non depatman, non komin. At, apre at la ou ka mete non yon katye, sa vle di yon ti zòn, ok? On, on nan aprè l, after on, ou ka itilize non lari a avèk tout nimewo l, ok? I live in Port-au-Prince. Sa pral depann de ki kote moun nan ye, an kèlke sòt, oubyen ki kote w ap prezante w, w ap gentan konn ki eleman denfòmasyon w ap kapab bay. I live, si w vle bay tou le twa ou kapab, and if you just want to give one, you can choose one among them, ok? My mother's name is, ok? Si tout lè fwa ou wè l posib pou ta bay non manman w, depandan de kote ou ye. My mother's name is, my mother's name is, Dèfwa gen beginner ki konn anvi bliye apostrophe S sa ou di mwens yo pa konn pou ki rezon. Ok, se akoz de name nan ki se non manman w, you say my mother's name is. Ok? E sesi, la forme contractée de is se apostrophe S. Mais ici, on n'a pas is. On n'a pas directement is comme la forme contractée de is, ok? Mais c'est apostrophe S pour dire que le nom, c'est le nom de ta mère. Ok? My mother's name is, and you give your mother's name. Ok? Si mwen m t ap bay pa m nan. Right, thank you. You understand. My father's name is, si w vle bay li nan prezantasyon, ou kapab bay li. I have, si w ta wè l nòmal, depandan de kote ou ye a, ou bay konbyen frè ke w genyen. I have, si se 6, I have six brothers. Si se one, ou pa bezwen met S la. I have one brother. Ok? I have no brothers. Je n'ai pas de frère, si w pa gen ditou. Ok? Donk, the same to sister, ok? And, for example, twa sè, three sisters. Ou tou met S la. But if you don't have, you can say, I don't have any sisters or I have no sisters. Thank you. My date of birth is, you can give your date of birth if you want, okay, if you like. So my date of birth is, ma date de naissance est, my date of birth is, you're going to give month, the month, day, and year. When I say day, okay, se pa non jou a ke w pral mete, ok? Si se 15e, ok? Si 14e, si premye, w ap mete konsa, ok? Nonm nan, ok? Ke w ap bay. For example, April 1st, epi w pral bay year a. Jeneralman, lane w ap bay li an de tan, ok? An de tan, si m ta di 1991, m t ap di 1991 an de tan. Byen ke genyen ki awondi ou ka bay li an yon sèl tan, w ap gentan konprann. E nou gen pou nou travay li ansanm avèk ou, ok? My date of birth is, ok, April 1st, ok, 1991, for example. Wè m di w first, sa vle di ke lè w ap konte avèk ordinal numbers. M pa di one. Se avèk ordinal numbers ke ou bay dat, ok? Ordinal numbers. First, second, third, fourth, ok, fifth, sixth, seventh, eighth, ninth, ok, and so on. Great, thank you. I am, epi ou pral bay laj ou, if you want. I am, on utilise le verbe to be pour donner l'âge en anglais. C'est pour cela on dit I am, ok? I am, am vient du verbe to be, ok? C'est une notion qui vient du verbe to be. Au présent, on a, dans le verbe to be, on a trois notions, ok? Pour le présent, c'est bien am, is, are, ok? I am, ok, se 10 ans, 10 years old. I am 10 years old, ok? Se si w vle bay li nan prezantasyon, ok? Nou jis ba ou anpil, epi ou menm w ap ka chwazi enpi pou prezante w, right? Thank you. And w ap kapab fè pratik la, eseye ranpli yo. So, if you have a copybook, so you can copy them. Si w gen yon kaye, ou ka kopye yo. Copy all the courses. Kopye tout kou yo. That will be very important for you. Ok? Sa ap trè enpòtan pou ou. Thank you. So, I am single. Ok? I am single. La si ou selibatè, I am single. Si w marye, I am married. Si w fiyanse, I am fiancé. Or you can say I get engaged. Get engaged la gen sans toujou fiyanse. Li gen menm sans epouze kèlken tou. Epi si w angaje ak kèlken, ok? Thank you. I am single or I am married. I am fiancé or I get engaged. Thank you. I think you understand. Okay. One more time. I am single. Ok, m selibatè. I am married. Je suis marié. I am fiancé. Je suis fiancée. I get engaged. Li gen sans fiyanse, sa vle di m fiyanse, e osi marye, osi angaje avèk kèlken. Thank you. So God bless you. Let's continue. I live with my, ok. I live with my. Pa bliye yo gen kesyon yo, but m pa vin ak kesyon yo la. I live with my, ok. Si w marye, ou gen ap viv avèk, si w se yon gason ap viv avèk madanm ou, se wife, ok. W-I-F-E, I live with my wife. Si w se wife la, you can just say, I live with my husband. Or, I live alone. Ou di mwen si m ap viv sèl. Si w ap viv sèl, I live alone, I live with my parents, I live with my brothers and sisters, or my siblings. So there are many things that you can say. Okay? I finish high school, ok? Je termine mes études secondaires, ok? I finish high school. Or I am still at school. Ou bien, je suis toujours à l'école. I am still at school. I am in, si w toujou lekòl ou nan setyèm ane, I am in seventh grade. W ap sèvi avèk ordinal numbers yo pou bay grade ou, or I am in university. Ok, m nan inivèsite, so. Grade siyifi klas e siyifi nivo, ok? I am learning, si w ap aprann yon bagay, for example, I am learning English. Ok, tout sa yo nan prezantasyon, ou ka chwazi bay. I am learning English, I am learning computer, m ap aprann enfòmatik. Ok? I am, or, for example, doctor. Mwen se yon doktè, je suis un médecin. I am a doctor. Je suis un docteur, ok? I am a doctor. Doctor starts by a consonant D. Doctor kòmanse pa yon konsòn. Starts by a consonant. The consonant D. Konsòn D. Ok? La w pran a. For example, but if you were an engineer, ou ta pran an. Ok? Ok? Ou ta pran an. Ok? I am an engineer. Engineer starts, ok, by a vowel. Li kòmanse pa yon vwayèl. Now you take an pou di un, une, un oubyen une. Ok? I work, I work at tèl kote. For example, I work at Digicel company. M ap travay nan konpayi Digicel. Or I am working at, ok? Tèl kote w ap travay la, ou kapab bay li. I work or I am working at. This is a company or other company or another company like that, ok? Si w p ap travay, ou vle di sa, you can say, I don't work. I don't work. Je ne travaille pas. I don't work. If you love someone or something you really love, you really like, si w vrèman renmen yon bagay, so you can say, I love God, okay? I love God. You know, as beginner, you must know that we use love for people and we use like for things. But you can use love for things that depending, that depend on the way you love the thing, okay? You love that thing. Thank you. Or I like, I like. I like pou choz e animal. Ok, choz, animal. Depandan de ki animal. Ou ka itilize love pou animal domestik. Ok, pet. So if you want, you can give your cell phone number saying, my cell phone number is, my cell phone number is, Epi ou pral bay area code, area code siyifi endikatif rejyonal, area code 509, for example, lè w ap bay nimewo telefòn ou, se chif apre chif, digit after digit, ok? Digit after digit, like that, chif apre chif, ok? My cell phone number is, ok, 509, ok, 46384544. My email address is, email, E siyifi electronic, ok? My email address is, adrès elektwonik mwen se, ok? markensoska@gmail.com. markensoska@gmail.com, ok? markensoska@gmail.com. Email address. You see all that you can give, ou wè tout sa ou kapab bay. So, w ap eseye prezante w orally at home, ok? Oralman lakay ou, e w ap fè enpe nan kòmantè. So, try, that's good, ok? Montre m ke w enterese. Let's finish. That's all about me. Nan sal de klas mwen yo, m konn di elèv yo pou yo di sa, si yo tèmine, de fason pou yo montre yo ke yo tèmine. Sa pral depann tou kote ke w ap prezante w la, w ap konn sa pou di. That's all about me. Nan sal de klas la, elèv la konn di m, ok, c'est tout à propos de moi. Se tout sa l te ka di de li. Do you have any questions? Avez-vous des questions? Ok. Apre tout bagay sa yo, si w poze l kesyon, l reponn. Si l ap rete, for example, li prezante li, se ta yon elèv lekòl ki vin lekòl pou la premyè fwa, li prezante l, l ap rete nan sal la, l kapab di, It is a pleasure, ok, to be with you. It is a pleasure to be with you. Ok? It is a pleasure to be with you. Si li p ap rete, ok, li ka di it was, it was la sèlman, li gentan di c'était. It was a pleasure to be with you. Bye. Ok? Like that. Ti Malis di Bouki, what's your cell phone number? Bouki di, oh, Ti Malis sa w ap di la, Sèl pa konn phone number non. Sèl e nan dlo sa phone bòdè. Li di m, li di Doska Markens.